Ça veut dire, quand le bon Dieu donne une opportunité à quelqu'un, ça veut dire qu'il faut pas réfléchir sur les opportunités. Quand tu les trouves devant toi, tu prends une opportunité et après tu réfléchis. Konsèy vrèman enpòtan anpil. Ou ka gen 3, 4 mil dola nan men w, men ou pa konn kòman pou trase yon chemen pou viv ansanm avèk li. Men, yon grenn konsèy ka montre w ki wout pou pase pou kreye e jiskaske pou avanse nan lavi. W ap gade pou wè kòman ke granmoun nan rele foulay, l ap pale yon pakèt bèl de seri de konsèy. Konsèy foulay la ta sipoze peye pou l tande, men granmoun nan ofri l gratis. Gen opòtinite Bondye ba ou nan lavi, ou sipoze pran l, reflechi pou konn kòman ou menm pou avanse ansanm avèk li. M pral lèse w tande rès videyo sa a talè konsa. Ankò Kendji di li tande Ashbibi te avèk Kada, kote Ashbibi t al avèk baka sa a, li savonnen l, li rense l, monchè li menm di li satan. Ou pral tande koze anndan videyo sa a. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. Konsèy vo anpil, san konsèy ou pa ka avanse nan lavi. Tande sa avè m. Ça veut dire, quand le bon Dieu donne une opportunité à quelqu'un, ça veut dire qu'il faut pas réfléchir sur les opportunités. Quand tu les trouves devant toi, tu prends une opportunité et après tu réfléchis après qu'est-ce que tu vas faire avec. Mais ne réfléchis pas. Ton opportunité, Dieu a un plan pour tout le monde dans ta vie. Dieu t'a donné ce plan-là. C'est lui qui te l'a donné. Personne ne l'enlèvera. C'est à toi de garder le cap. Ne pas te laisser prendre au piège, ne pas te laisser. Parce qu'il n'y a pas de vrais amis. Il y a pas de vrais amis. Il y a des gens qui sont là pour ton intérêt. Et je te jure quelque chose. Les gens sont là pour ton intérêt, pour l'intérêt. Quand la personne, c'est comme une femme, je te donne un exemple. C'est comme une femme qui a rencontré un homme. Eh bien, elle a envie de l'homme, elle a envie de l'homme, elle a envie de l'homme. Je vais parler crûment, hein. Elle a envie de l'homme, elle a envie de l'homme. Quand elle a tiré un coup avec la personne, elle a joui. Eh bien, après, elle veut plus voir la personne. Ça, c'est du faux. Ça, c'est du faux. Mais les gens qui sont là à supporter avec toi, même s'il y a des problèmes, qui te soutiennent, qui t'aident. Moi, je ne te connaissais pas. J'ai toujours été, quand tu faisais des petits lives de très peu de monde, tu faisais des abonnés. Je venais te donner, je mettais toujours une récompense sur toi. Je mettais un pistolet, je mettais des cœurs sur la main, je mettais le chapeau. J'ai toujours fait ça sans te connaître. Et après, de plus en plus, j'ai vu que tu as pris de la valeur. J'ai dit, ça, c'est quelqu'un qui est persévérant. Et la persévérance est mieux que la patience, et Ralph. La persévérance est mieux que la patience parce que tu peux être patient et ne pas être persévérant. Donc, ça te sert à rien. Quand tu es persévérant, ça veut dire, tu me traînes, je vais rester. Tu me traînes, je vais te laisser me traîner. Mais je ne vais pas baisser la tête pour toi. Et toujours est-il, la sagesse va t'aider quand tu réponds pas aux gens. Fais comme si que ça glisse sur la carapace de ton indifférence. Tu comprends ce que je te dis? Il faut laisser les choses glisser sur la carapace de ton indifférence. Et c'est ce qui va te sauver. Plus tu seras indifférent, plus tu seras un homme debout. Mais quand tu vas répondre les gens, ça veut dire les gens croient que quand tu les... Les rumeurs. Ou pa di m te tande Kada te nèg Ashbibi. E di an sa tande sou Ashbibi wi. On timoun ap evolye. Ou pa di m te tande Kada. E pa sa m te tande. Kada te nèg li. Se malediksyon sa k ap swiv Ashbibi wi. Pou Ashbibi nan lavi l ale l pran vye Kada moun fou. Oh. Vye Kada satan bagay lèd sa bagay baka sou lajan. Se si w ta malad ou pral mouri yo ta di w fò w fè malad. Fò w fè bagay avèk yon moun fou, yon moun lèd, pou ta pran kada met sou, si w ta rankontre yon moun fou nan kafou, pou ta pran kada met sou vant ou, mesye pa gen malediksyon, ou ale pou pran kada a tout misilto, san w pa gen kleren nan tèt ou pran kada, ou gade po djòl kada ki sanble po djòl yon koulèv, pou pran kada met sou vant ou pou gason. Se vye sa k tonbe sou vye kada moun sal, vye kada san anyan, sanble yon nen, vye kada.